Repanti, konvèti, Jezi ap retounen. Frè e sè m yo, Jezi ap. Mesye, bagay sa m pa konprann li non, mesye. Jèn gason, jèn fi, Jezi ap retounen. Pou yon bèf fè yon moun, gad yon mirak. Repanti, konvèti, Jezi ap retounen. Pas, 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 pas. Bonswa, sèvitè m. Anfòm wi, pas. Kòman w ye? Ah, ak Jezi n anfòm, e ou menm? On mirak ki fèt nan bouk la la. Oh, sa li la, sa li la. Ou pa tande bagay sa? M pa ko tande l non. Nan tout bouk la la, ou pa tande l? Non, m poko tande, konnen m ap bay levanjil la, m poko pran nouvèl sa. Hey, sa se yon mirak li ye. Alelouya. Yon bèf ki fè yon moun. Oh, glwa a Jezi. Sa se yon mirak. Wi. Sa se yon mirak. Sa Jezi di w, e dènye tan an k rive. Si bèf kòmanse ap fè moun, sa se dènye tan an. Sèvitè m nan, pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ok, ok, ok. M ap fè sa. Alelouya! Depi jodi a la m gentan fè sa nan lavi m. Amèn. Menm pastè a sezi wi, pastè a di sa se yon mirak wi. Hey, bagay sa se yon mirak li ye vre. Se yon mirak, se yon mirak. Bon, m pa kwè m ap ka dòmi aswè a paske premye fwa m tande sa depi lè m ne wi. Yon bèf fè yon moun. Hey, gad yon mirak, gad yon mirak. Ala papa, petèt m a gen lòt moun k ap pale pawòl la tou. Ale. Jeriko. Repanti, konvèti, Jezi ap vini. M kite yo sòn nan non. Oh, pas. Oh, sèvitè m. Kòman w ye la, pas? Ah, mon frè, pa m ba w legliz la menm. Ah, pas, jodi a m ap kite zòn nan, m ap kite zòn nan. Sa k pase, sa k pase? Sa k la? On mirak, on bèf ki fè on moun. Ah, nou menm, nan nou menm. Premye fwa nou bagay konsa? Premye fwa, pas. A vle di, dat moun ap fè ti bèf, on bèf fè on moun, nou sezi pou sa?